Amel gwo kochon, e Mallory ap pouse vye vwa. Lè w gade se biznis nèg Chekina yo ap fè. Jodi a, nou menm kretyen nou antre nan menm lojik la tou. Nou plis ap pwofite fè ke lemonn pale nou mal. Paske, al gon TikTok oubyen YouTube, si nou byen gade nou menm antanke kretyen, li pa fonksyone pou fè pwomosyon prèske bon bagay. Se pa di m di YouTube, Facebook, yo pa pwomouvwa bon bagay. Men jodi a, se lemonn, lemonn, moun ki pa konvèti a, moun ki gen pwoblèm a legliz la, li deja ap chèche bagay ki ka deranje legliz, ki ka deranje pastè, ki ka deranje yon asanble. Lemonn, l ap tann se divizyon l bezwen chèche nan mitan nou. Se divizyon l ap chèche pou l wè èske sa pa bon. Lè yon nèg kanpe, ou di w se pwofèt, ou di w se sesi, ou di sela, jodi a tout nèg pran kamizòl apot li mete sou li, sa pran bonjou li di w li se pwofèt, li pa janm bay yon pwofesi ou poko janm wè kote l akonpli. Men si jodi a pou w wè.